se lè ou tande pastè a di yon bagay. Oh non! La famille, on se retrouve pour de bonnes choses, pour de nouvelles choses, comme toujours. Mes tatas, mes grandes sœurs, mes petits frères. Ah oui, laissez-moi vous dire. Justement, isit la, gen yon fanmi. E ou menm ki poko fè pati de fanmi sa, m envite w fè sa kounye a, paske gen plas pou tout moun. Men kòman w ka fè sa? W ap just enskri sou chèn mwen an. Aprè sa, w ap aktive notifikasyon a chak fwa ke mwen poste videyo pou YouTube kapab di w Lucia Kashibanka poste yon videyo. Donk se konsa. E ou menm tou ki toujou abòne sou chèn mwen an, kòm toujou, m toujou voye ti bo pou nou, pa vre? Donk je suis fidèle. Donk e sou ti bo nou, m tou fidèl avè nou, pa vre? Wi, wi, jodi a m pral pale de 10 abitid ki genyen anndan legliz. Se pa ke m konn yon moun, se pa ke videyo sa li adrese dirèkteman yon moun, men se abitid ki genyen anndan legliz. Se pa pou di anndan legliz pa m non, men se anndan tout legliz. Pa vre? Premye pwen, se telefòn. Gen moun ki gen vis telefòn. Yo pa ka fè 30 minit san telefòn. Enkli mwen menm osi, men m pa gen vis telefòn. Si m ap pale avèk yon moun, lè m rive pou m al legliz, kareman, je vais à l'église. On se parle après. M anndan legliz la tou, apèl la monte. Non, je ne réponds pas, je suis à l'église. Lè m sot legliz, m ap rele moun nan. Ok? Donk, pafwa gen moun nan ou wè l anndan legliz, l ap gad stati, li sou Facebook, li sou Instagram, l ap gade, m pa konnen. Vous êtes à l'église. Nou sipoze respekte sa. Dezyèm pwen an, se moun k ap plede gade lè. Poukisa w te al legliz la si w ap plede gade lè? Pouki se vre ke gen seri de moun legliz la pa gon lè l kòmanse, li pa gon lè l fini, men apati di moman ke legliz la gen, li gen lwa pou nou di fidèl yo men ak ki lè l kòmanse, men ak ki lè l fini, sèt ka gon bagay, ok, kit la ka kontinye. Ok, donk sa, sitiyasyon sa yo, m konn nan sitiyasyon sa yo, m konprann. Men kanmenm, ou menm ki al legliz la, tanzantan w ap gade lè, tanzantan w ap gade lè, poukisa w t al legliz? Twazyèm pwen an se, lè pastè ap preche, gen seri de moun ap di, Ii, sa se pou entèl. Oh, sa se pou entèl. Qu'est-ce que ça veut dire? Donk, èske pa gon pasaj nan Bib la ki di, avan pou wè ti branch pa moun nan, eseye retire bout bwat nan je pa w la? M panse ke ou sipoze korije sa, avan ke pou eseye al gade pa lòt lan. Donk, nou tout la nou se lòm. Chak moun gen fay pa yo. Ok? Donk, korije sa ki merite korije anndan w. Donk, imajine ke w pa menm ka wè sa ki merite korije nan ou menm epi ou pral chèche korije yon lòt. Donk, silvouplè, nou sipoze korije sa. Sincèrement, de tout cœur. Twazyèm pwen an, alò m te pale de twazyèm pwen, katriyèm pwen an se plede pale. Gen seri de moun lè w wè yo anndan legliz, se lè sa pou y ap rakonte men kòman feyton an te fini. Oh, entèl touye entèl nan feyton an. Oh, ki manje pral fè pita. Non, c'est pas le moment. Mes chéris, mes amours, c'est pas le moment. On est à l'église, on est là pour chanter, on est là pour adorer, on est là pour prier. Pa pou pale de ti bagay sa yo. Ok. Lòt pwen, senkyèm pwen an se tripotay. Oh ma chérie, laisse-moi vous dire. Jodi a se ka tou, jodi a se ka tou pa moun nan. Demen si Dye vle ou pa konn si se pa tou pa w. Menm jan ke w pa t ap renmen yon moun fè w nenpòt bagay, ou pa sipoze fè yon lòt moun sa ke ou p ap renmen moun fè w lan. Donk an kreyòl, pa fè m sa m p ap fè w. Pa vre? Donk si w pa vle yon moun fè w sa, pa oblije ap fè yon lòt moun li. Sizyèm pwen an se tire pwen. Bon, sa se tout kote. Pa senpleman nan legliz. Gen dwa lè w chante la, moun nan lage l bip, pwen ap tonbe! Non, nou sipoze korije sa. Sè a gen pwoblèm avèk sè a, la vin jwenn sè ba l fè ti kout temwayaj, mezanmi. Tèt chaje. nou sipoze korije sa. Sizyèm pwen an, akoz de tout bagay sa m sot site deja, donk, ou vin kounye a, ou manke konsakre. Ou vin kòmsi lespri w pa fokis sou sa w vin fè anndan legliz lan vrèman. Lespri w pa fokis sou chante a. Lespri w pa fokis sou yon priyè. Pa bliye priyè, chante se kominye avèk Bondye. Ok! Donk, lespri w pa fokis vrèman. Uityèm pwen an se gade moun sou aparans. Sa se youn nan bagay ki fè anpil moun chite sou kont kèk moun. Ou imajine valè moun ki chite sou kont ou deja? Nan gade moun sou aparans? Ou imajine valè moun, mwen menm, jan m toujou di l, pyès moun pa siperyè a mwen menm, pyès moun pa enferyè a mwen menm. E ke li kapab konsa pou ou tou, ou pa sipoze ap gade moun kòmsi ap gade de fason oten, qu'est-ce que ça veut dire? Èske se pa yon èt imen parèy ou li ye? Poukisa w oblije ap gade l sou aparans? Sa ka rive w menm Bondye, ou gen posiblite pou achte de, twa, kat soulye, kat rad, men lòt moun nan l ka pa genyen, nou pa sipoze ap gade l sou aparans pou sa. Pafwa w ka panse w pi gran epi devan Bondye l pi gran. Ok! Donk nou sipoze korije sa. Sensèman. Donk si ke m ap pale de sa, se paske sa m vle byen pou mwen menm, mwen vle byen pou ou menm. E si ke mwen m ap travay pou m korije kèk bagay, donk ou ka travay pou korije kèk bagay. Donk gen ti bagay ki banal, nou pa oblije rive sou yo. Nevyèm pwen, se levanjil rezinyasyon ak kretyen pa vle di granmoun. Nan nevyèm pwen an, m divize l an de, ki se premye pwen an, ki se levanjil rezinyasyon, dezyèm nan ki se kretyen pa vle di granmoun. Men cheri, oh, bon m di nou gen seri de pastè, e y ap woule gwo machin, y ap sesi, y ap sela, epi ti fidèl la kòmsi yo pa vle wè moun avanse. Si w se yon pastè konsa, ou poko pastè. Paske si w pastè, ou sipoze vle byen pou fidèl ou. Si w pastè, ou sipoze ankouraje fidèl ou avanse. Men, an Ayiti, m pa rantre nan bagay sa, paske imajine w maten, midi, swa. Moun nan bliye sa k rele chimen travay, oh Bondye ap voye sesi, Bondye ap voye sela. Gen de priyè nou pa menm bezwen fè menm paske Bondye mete yo a dispozisyon nou. Bondye mete yo a dispozisyon nou, donk se nou menm ki pou travay pou nou pwofite de yo. Pa vre? Kretyen pa vle di granmoun, wi. Kretyen pa vle di granmoun. Pa paske w kretyen w sipoze met nenpòt rad. M pa pral di pou w ap vann kò w, vann tete w. Non, se pa sa m vle di w. Men kanmenm w ap abiye de fason desan. Kretyen vle di byen edike, kretyen vle di byen abiye, abiye de fason desan. Kretyen, imajine w, gen seri de kretyen akoz ke w tande yo se kretyen, yo pa janm raze. Jan m toujou renmen pale, m konn renmen pale de ijyèn osi. Donk, imajine ke akoz ke w kretyen, ou pa janm raze, sesi sela, oh, lè m kòmanse al raze bagay sa pou wè valè kouch kras sa, kouch kras sa anvan pou wè bagay. Non, an nou pa melanje bagay yo. Donk, nou melanje de bagay, an nou pa melanje yo. Dizyèm pwen an, se yon pòsyon de moun ki gen ti pòsyon pa yo pou yo bay lanmen lè legliz fini. Men cheri, ban m di nou yon bagay. Gen yon moun petèt anndan legliz la ki ap pase yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Pafwa sitiyasyon sa l konn ap pase a, li konn pa ka pale l. Se sèlman li menm avèk Bondye ki konnen l. E lè w gon ti pòsyon w pral bay lanmen an, sa k pou di w si Bondye se pa ou l ta pral itilize pou bay moun sa yon pawòl de rekonfò, pou bay moun sa yon akolad. Sa poko janm rive w ap pase yon sitiyasyon epi gon moun ki ba w yon akolad, yon akolad fratènèl epi ou wè dlo koule nan je w. Donk nou sipoze korije sa vrèman. N'oublie pas que je vous aime beaucoup. Se 10 pwen sa m te vle pataje avèk nou jodi a. Jan m toujou di l la, si m vle byen pou tèt pa m, m vle byen pou nou tou. Donk se sa. E pa bliye e sipòte m. Kijan w kapab sipòte m? Se enskri sou chèn nan, sou chèn YouTube mwen an, enskri sou chèn pa m nan, ok? Ou kapab kite yon kòmantè, renmen videyo a. Si ke sa rive w deja anndan legliz, fè m part de sa nan kòmantè. Paske yon lòt moun k ap gade l sipoze konnen sa k pase a, li sipoze korije sa, pa vre? Donk, je vous aime beaucoup. E antre nan fanmi lan, jan m toujou di l, gen plas pou tout moun. M te fè sa à la dernière minute. Ah, jodi a, m gon bagay ki chanje nan mwen menm. C'est sûr que maîtresse, yo toujou la. Men kisa nou wè? Èske nou pa wè gwo chanjman? Wi, wi, justement, je suis, m san linèt. M san linèt. Nou pa wè tanzantan nan videyo a konsa? So, m fè yon gwo efò sou zye m, tout sa. Men, m te vle nou wè m san linèt. Di m nan kòmantè si nou plis renmen m avèk linèt ou si nou plis renmen m san linèt. Dakò? N'oublie pas que je vous aime. Enskri sou chèn mwen an. Bizou, bizou. À la prochaine!